Bonjou, bonswa, kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha. Mwen vle pran ti tan sa pou m remèsye chak nouvo abòne m yo. E ou menm ki poko fè sa, m pa konn kisa w ap tann. Donk, lè w fin abòne, peze sou ti klòch ki sou kote an pou se premye moun ki jwenn notifikasyon lè m lage yon videyo. Donk, jodi a mwen vin pale yon sijè ki ase enpòtan, yon sijè k ap fè la une de actualité nan moman, yon sijè ke nou tout nan mond lan konsène, ki se kowonaviris. Donk, nou konnen l deja ki kote kowonaviris sòti, nou konnen depi kilè li la, donk mwen p ap pale anpil de sa. Donk, mwen vin di w ke kowonaviris lan pa yon jwèt. Mwen vin di w ke kowonaviris lan pa yon blag. Donk, mwen vle mete vwa m avèk anpil vwa lòt moun k ap sansibilize nou, k ap di nou ke ret lakay nou, koute prensip ijyèn yo gouvènman an pase an. Se byen malerezman ke viris sa rive nan peyi nou Ayiti, kote ke nou konnen ke gouvènman nou an poko prè pou bagay konsa. E m pa konn jis kilè ke gouvènman nou an ap prè. Nou pa gen yon leta k ap travay pou nou. Donk nou pa ka met espwa nou ni sou leta pa nou, e le pire, ni sou peyi aletranje. Donk kowonaviris lan vini ansanm avèk yon lòt sistèm kounye a, kote w pran nan ou tou rete la, menm si w te gen kòb, menm si w pa t gen kòb, menm si w jwenn bon trètman, menm si w pa jwenn bon trètman, ou oblije mete ti kò w tou piti kote w ye an, dekwa pou wè si w ka siviv, si w ka fè 2 jou anplis. Donk, nou konnen l deja, se yon viris ki fasil pou pran, e pou jis kounye a, poko gen trètman pou li, poko gen yon vaksen ki pou trete viris sa. Donk, yo di nou ke fè prevansyon, se sa nou ka fè pou jis kounye a, se fè prevansyon, evite bay lanmen, evite bo moun bò bouch, evite sòti san ke nou pa bezwen, evite al wè zanmi, se pa moman sa w ap gen kont tan w pou wè yon zanmi aprè sa. Donk, kite viris lan fin pase, epi wa gentan jwi ti moman sa yo. Donk, li enpòtan pou nou rete lakay nou. M konnen ke li pa fasil, sitou menm ki se madan Sara, sitou menm ki se ni manman, ni papa, se yo k pou bay timoun yo manje. Donk m konnen l pa fasil. E m konnen gon leta ki pap panse pou nou, l ap di nou ret lakay nou men l pa panse kisa nou pral manje. Donk, fè le mieux de nous menm, rete chita lakay nou, pa soti si nou pa gen bezwen. Donk, se pa yon jwèt, se pa yon blag mezanmi, li egziste vrèman vre. Nou wè nan gwo peyi yo ki gen gwo doktè, ki gen bon doktè, jan l ap fè ravaj. Donk m pa bezwen di nou pou peyi pa nou Ayiti, kote ke nou pa gen moun k ap panse pou nou, donk ce serait le pire. Donk rete lakay nou, fè sa yo di pou nou fè yo, donk evite bay lanmen jan m di nou an. Lè nou soti, lave men nou ansanm ak dlo ak savon, pase jèl, ok, epi tou rete nan ti kounoukou, jan moun yo di l lan. Byen ke m konnen se Sentoma nou ye, se lè nou wè nou kwè, donk ou menm ki konnen gon moun bò kote w ki pa vle rete kwè sa, donk eseye sansibilize l. Donk, eseye sansibilize l, e pa bò kote pa m nan peyi Brezil, sitou nan vil kote ke m ap viv lan, viris lan rive deja, donk tout bagay stop, tout bagay kanpe, travay kanpe, otèl fème, gen moun ki menm pèdi travay li menm, inivèsite pa fonksyone, lekòl timoun pa fonksyone, tout bagay kanpe, prèske pa gen bis nan lari an, bis piblik, donk prèske tout bagay stop pou moman sa la. Donk, ann fè yon rive, ann retounen nan peyi nou ankò, ki se Roody Roodboy, ki se yon atis ayisyen trè enfliyan sou rezo sosyo yo e nan peyi pa nou. Donk, li te soti, se byen malerezman li soti Lafrans tou dènyèman. Donk, yo tou pran l y al fè tès pou li. E se byen malerezman ak anpil tristès, li konnen ke li fè viris lan, li konnen ke li afekte, men se nan nòt près. Donk, kiyès ki te fè nòt près lan? Se prezidan. Donk, m ap mande kote minis sante a te ye ki fè ke se prezidan ki dwe bay yon nòt konsa. Donk, m wè ke li pa ale ansanm avèk moman an. Donk, se sa k fè m ap di nou ke pran prekosyon paske nou pa genyen yon gouvènman, yon leta k ap panse pou nou, sitou pou moun ki pa gen mwayen yo. Donk, èske Roody Roodboy gen viris lan? Wi, se konfime li genyen l. E ki mezi leta pran pou Roody Roodboy? Semblerait-il que leta pa vle Roody Roodboy pale, semblerait-il que leta pa vle Roody Roodboy konekte ansanm avèk fan li yo. Donk yè, li te lage yon tweet sou Instagram li, e 5 minit pa pase, li gentan retire l. Donk n ap mande kote telefòn Roody Roodboy fè, gen moun ki gentan kòmanse menm ap pwoteste pou yo di ke Roody Roodboy dwe gen telefòn li pou l pale. Donk mwen te kwè sa k fè leta fè sa, pran mezi sa ansanm ak Roody Roodboy, deja ke gen anpil moun ki pa kwè ke maladi egziste nan peyi nou, donk yo rete kwè ke si Roody Roodboy toujou ap fonksyone sou telefòn li, donk sa ap rete, sa pral mete plis sètitid ke moun yo ap di ke pa gen maladi an vre nan peyi an. Donk m rete kwè se sa k fè Leta pran mezi sa pou l di wout di wout bòy, 1 mèt, 1 mèt 50 ou, jan Roody Roodboy te di l nan mizik li, 1 mèt 50 ou, ansanm avèk popilasyon dekwa pou popilasyon rete kwè ke maladi an egziste. Donk gen moun tou ki di ke se paske sa k fè Jovenel di ke maladi an rive, e se paske bank nasyonal, bank entènasyonal di ke peyi ki pa gen mwayen yo l ap ba yo kòb. Donk Jovenel fè yon fason pou l di ke gen maladi an nan peyi an. Donk gen anpil moun tou ki pa rete kwè. E pa rete kwè mezanmi ke Bondye ka fè tout bagay pou nou. Donk nou sipoze pran prekosyon. Nou pa ka rete nan inyorans sa. Donk yo di nou pran mezi ke nou pa vle pran mezi lan epi nou rete kwè ke Bondye ka fè tout bagay. Donk veye, priye, pa rete kwè Bondye ka fè tout bagay. Pa al jete tèt ou nan lanmè pou di Bondye pral pran w pou l rale w mete w deyò. Donk pa rete kwè yon bagay konsa. Donk se ti konsèy sa m te pote pou nou, pou m di nou ke maladi an egziste, viris lan egziste, evite, evite e pran prekosyon ke pou l pa rantre lakay ou. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan w ki te gade videyo a rive jiske la. Donk mwen di w mèsi e ou menm ki poko abòne, m ap di w pase fè sa pou plis videyo. E n ap rewè nan yon pwochen videyo. Bye!.